Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè ou menm ou ap gen pou gade oubyen tande videyo sa. So, kòman nou ye, kòman nou ye? Bagay la make san, bagay la make dife, jwèt la gate mezanmi. Kòm nou tout nou te konnen l, e wikenn ki sot pase a la, bagay la pat dous menm pou popilasyon Kafou a, spesyalman nan zòn Maryani. Kote ke bandi Izo, bandi Ti Lapli, mesye sa yo ki te debake sou lanmè, debake sou sa nou ka rele kannòt, ebyen anvayi Maryani, plizyè moun te mouri, plizyè moun te blese, popilasyon li menm nan ki te ozabwa, ebyen lè moun yo te, mesye karavàn yo ansanm avèk tout mesye Kafou yo, avèk mesye Krista yo te met ansanm, e yo te bay mesye sa yo yon repons yo menm. Men pou kouwè li ye la kounya la, Ti Lapli li menm ki pa ta twò kontan de jan pèp Kafou a akeyi ti mesye l yo, ta sanble nèg sa yo menm yo pèdi plizyè sòlda, enben bagay la mangonmen, Ti Lapli voye voice, Ti Lapli voye pye, Ti Lapli di li menm li pral. Li menm li pral desann sou mesye yo an bourik. Nou pral fè w tande Ti Lapli li menm ki ap pale, ki ap eksplike konbyen zam li pral voye, kijan l pral mete nèg yo nan goumen, kijan bagay la pral pa dous pou moun Kafou yo. Mezanmi, popilasyon sivil lan, moun ki ap tande, moun ki ap gade videyo sa, kòmanse panse a kisa w ap fè, paske jan n ap swiv e jan n ap tande bagay la, ta sanble bagay la pa fè Ti Lapli byen ditou, ditou, ditou. So, nou pral fè w tande kounya voice Ti Lapli voye pou l pale de kijan li pral desann sou nèg Kafou yo an bourik. Pral gen bagay monchè, m pral met nèg karavàn sa yo nan batay. Pral gen bagay, pral gen bagay. A yon ti apèsi monchè, pral gen bagay, pral gen bagay. Konprann? Se yon 30 mil bal, konprann, pral voye la k ap vin jwenn mwen apremidi a la, pou n tann depi yo bay yon atak la, gade. Nou pral desann an bourik, pral desann an bourik. Al voye 20 ak, m ap voye 20 ak la, konprann. Voye 6 galiz reken, 4 PNH. Depi e zam gen deyò, depi e zam gen la, m ap mete deyò nèt. A m pral mete konprann 40 manch long anba la. Konprann? Nèg yo pa ka konprann, nèg yo ap fè moun abi timoun zòn. Nèg sa yo konprann plede vini de Krisla goumen. Bòbò zon afè yo, yo konnen konprann, Gran Ravin gen replik dèyè. Yo konn sa trè byen. Vini de Krisla goumen. M pral mete yo nan goumen, m pral mete yo nan goumen Kafou pou yo met grenn nan bouda yo. M pral fè yo met grenn nan bouda yo nan Kafou. Wi, jan nou menm nou sot ap tande li la, sa se kaporal Lapli li menm ki t ap eksplike jan ke li menm li pral desann sou mesye yo an bourik. Li di l pral met mesye yo nan goumen, li pral lage yo nan batay pou kouwè l ye la. Jan nou sot tande l la, nou pa fè koze, nou pa ajoute anyen, se jis nou rapòte w. E moun Kafou yo yo menm, nou pa konn vwa kiyès sa, men gen moun Kafou ki voye mesaj li menm bay Ti Lapli, ki di Ti Lapli, ebyen, si ou menm w ap desann sou nou an bourik, nou p ap pran tan nou menm, lyon an ap ret tann ou. Mezanmi, deklarasyon sa yo, nou konnen se deklarasyon de gè yo ye, sa vle di bagay la make san, mezanmi. Konbyen moun ki pou mouri ankò, konbyen moun ki pou kouri kite kay yo ankò? Nou pa konnen. Men sèl sa nou konnen, depi nou gen tire, depi nou gen afwontman konsa, se toujou li menm popilasyon sivil lan ki yo menm pou kouwè l ye la ki viktim, se toujou yo menm ki kouri kite kay yo, e se menm moun sa yo tou ki pa janm gen kote pou yo rete, ki pa janm ka manje, men se yo ki toujou ap viktim mezanmi. Poze w nou pral fè w tande yon moun Kafou li menm ki voye mesaj bay Ti Lapli, nou pap pran twòp tan, ann ale, nou pral fè w tande. M panse a tout moun ki pèmèt ke mesaj sa rive, e m panse ke yo ka fè Ti Lapli tou jwenn mesaj sa. E i di pral gen bagay, okontrè nou byen kontan pral gen bagay, e pral gen bagay vre. Paske quand c'est l'heure, c'est l'heure, pral gen bagay. E li di l ap voye tout sa l genyen deyò, l ap voye, poukisa l pa vini tou? Se pou l vini. E li di ankò l pral desann an bourik. Okontrè nou byen kontan se an bourik li pral desann, nou menm se lyon an. Kafou pa Matisan, Kafou pa sa l panse a. Sa l panse, l ap panse de sèlman de karavàn. E pa sèlman karavàn nan ki sou Kafou. Lyon an sou Kafou tou. Okontrè se pa voye pou l voye nèg li yo. Menm jan Izo te voye nèg yo sou lanmè, e pa vre, se yo k pou, se Izo k pou vin Kafou, se Ti Lapli k pou vini menm an pèsòn pou l wè sa k gen Kafou. Se pa voye pou l voye yo. Silvouplè, fè l, fè Ti Lapli jwenn mesaj sa. Jan l rive sou Inata a, fè l jwenn li. Di l n ap tann li, e n ap tann li. Se li menm menm n ap tann. Se pa voye pou l voye ti malere vin mouri, men se li menm menm ki pou vini. Ni Izo, ni Ti Lapli, di yo sa pou nou. E n ap tann li. Paske li menm l ap vin an bourik, e lyon an deja pare l ap tann li. Jan w t ap tande a, jan w t ap tande a mezanmi, ebyen se konsa bagay la ale, se kesyon repons. Donk, antouka nou pral gen pou n konnen kijan sa ap fini e n ap swiv sitiyasyon sa de prè. Sa ke nou pa ta janm swete pou afwontman e jan mesye yo pale l la pou l ta rive. So nou menm n ap toujou konseye pou gen lapè, n ap toujou konseye pou popilasyon sivil la li menm li ta viv pi byen ke posib. So rete branche avèk Popouri, n ap vini avèk plis videyo depi gen evolisyon.